an danje. Lè m di a la patri an danje a, sa vle di yon pakèt bagay. Jodi a, ou konnen, te gen 9 moun ki te fè pati CPT a. Jodi a, gen de pèsonaj anblematik yo te konsidere kòm kad, kòm moun ki sensè anndan peyi a. Jodi a, nou wè anba yo. Sa vle di lè w pran Edgar Leblanc Fils, se yon nèg yo te fè anpil kredi. Lè w pran Nesmy Voltaire, se yo te fè yo kredi. Jodi a, kòman w ka konprann ensekirite, lavi chè, jodi a la a Frijan, kòm yon nèg ki te, ou kwè m pa t espere anyen de Frijan, ou kwè m li te vòlè lò anndan brh yo, li te vòlè rezèv peyi a, li te pote l ba sektè prive a, m pa t espere anyen de Frijan. Men, Edgar Leblanc, Nesmy Voltaire, tout moun te wè se yon, tout moun te wè te gen lavi, sa vle di te gen yon sinèji lè yo te tande moun sa yo. Jodi a la, nou wè se vòlè yo ye, Edgar Leblanc sanble yon nèg, lè l te piti te konn ap fouye men nan manje nan sou tab. Edgar Leblanc gèlè te konn ap visye a, te konn manje anba tab. Jodi a la Edgar Leblanc moutre nou li pa kredib. Jodi a nou menm nan lari a, nou vin kraze CPT a. Gen anpil moun ki di nou te sipòte yo lè yo t ap moute. Tande mwen byen di, mwen menm m pa t sipòte yo, m te kontan. Lè m gade yon pèsonaj kòm Edgar Leblanc mezanmi, kòm yo te di se yon miwa. Jodi a m pa t janm konnen si Edgar Leblanc te vòlè konsa. Edgar Leblanc sanble se yon nèg ki te konn vòlè nan jenès li, ki te vin fè yon rekil nan vòlè pou yo te, pou gon jenerasyon ki te konnen l. Enben kòm vòlè, jenerasyon pa m nan pa t konn Edgar Leblanc. E sa fè m te pran l pou yon miwa. Jodi a la m wè misye se vòlè l ye, Nesmy Voltaire se vòlè l ye. E mwen di w, nèg vòlè Frijan an nou pa t espere. Paske depi yon moun te bò kot Magalie Comeau Denis, ki te vòlè nèg mawon, m pa t espere anyen. Jodi a nou vin la, pa gen 2 wout, pa gen 3 wout, se kraze CPT a. E depi w wè tout gwo militè yo nan lari, sa vle di bagay la gate. N ap kraze CPT a, poukisa? E n ap voye yon mesaj bay caricom. E n ap voye yon mesaj bay OEA. Nou di yo, fwa sa, yo p ap vin ba nou moun. Jodi a la nou met twòp moun sou pouvwa e nou pral pran pouvwa a. N ap pran l e n ap transfòme peyi a. E nou kòmanse ap antann, gade atis la fè yon bagay nou vini. Demen l ap sipòte nou. Nou kòmanse antann. Jodi a gon antant ki fèt. Jodi a ki se sa w te PHTK, ou te fizyon, depi ou te kèlkeswa ou peye l, depi ou pa vòlè, n ap tann ou la depi w se yon Ayisyen. Jodi a nou pa pale de pati politik, men n ap chita ansanm pou n fè yon konpwomi pou n al pran pouvwa, pou n transfòme peyi a. Kòman w ka konprann jenn gason pa gen kredi? On peyi pa mache san kredi. Yo dekapitalize klas mwayèn nan. Non sèlman tou, tout moun, menm lè fanm nan anfòm, menm lè nèg la sou ti machin li manti. E mande l mande prete pou l met gaz. Gen moun k a pye, k alèz pase yo. Jodi a la, li pa ka konsa, li pa ka konsa. Yon peyi pa fonksyone san kredi.